Premyèman, gen nèg ki nèg ki tou konn li, konn ekri, ki pwofesè lekòl, ki konn fè yon pakèt bagay. Mwen menm sèl pwen, sèl ti kesyon m gen pou m di moun yo, kòm nou di lè atis yo al jwe nan geto yo se gang yo ye, e lidè politik yo menm lè y ap mennen kanpay, lè y ap mennen kanpay yo voye kòb nan geto a, voye nenpòt 3 400 mil dola ameriken pou yo vin fè kanpay yo anndan geto Site Solèy. Ou pa t panse sa non? Gade wè, fè dastis y ap peye mwen. Nan Sendomeng y ap peye fè dastis mwen. An jeneral, an jeneral. E vre? Ou wè kote m kanpe la? Si m lè m ap mèt leve dwèt mwen lè gade wè sòlda k ap pase foul bò kote m nan, ou wè bal nou nou menm? E li k fè l. Bon m ale pou ou wi. Yo rele sa yon jeneral an jeneral. Izo, m ap fout ou byen sof dlo lè m kwaze w. Frekan. Kòman w bat, w ap bat. Kilès w ap bat la? M malmennen w, ou sezi. Ou pa t panse si m t ap fè w sa sou beat la non. Sa w fè m sou beat la? Sa m fè sou beat la? Men mwen, men mwen kagoul m ap bay. Ou pa t panse si m t ap fè sa sou beat la non. Sa w fè m sou beat, kisa w fè? M pa gen radyo kote m nan non. M pa gen radyo kote m nan. Parèt, ou te konn vann kon parèt, ou vin Pòtoprens, pran pòz gangsta kon parèt. Pran pòz rapè w. Nan chanm ou tande kon parèt. Menm sòlda ki dèyè do w di bouda w gon bwa rèd. Masisi w ye oubyen atis ou ye? Lè m mande Ti Lapli avèk Bougòl yo di se masisi w ye. Ok, n ale non. Ok. W ap fè kòve wi m ap debòde m tande nèg kòve fò rete kòve sou le fè it pon mizik men fò kòve ti kòmè ou pa bezwen fè kòlè pou bout mwen kole ou deja konnen ke mwen pi fò vre. M ap plen mouda w nèt. Ou tande l? W ap fè kòve. W ap fè kòve. Wi m ap debòde. M tande nèg kòve. Si w vle fè it pon mizik men fon kòve. Ti kòmè, ou pa bezwen fè kòlè pou bout mwen kole, ou deja konnen ke mwen pi fò vre. Gade, ban m di w se pawòl. Ey, Tòg, ban m di w se pawòl. E pa bif mizikal m gen avè w, m gen bif ponyèt avè w tou wi. Ey! Gen bif ponyèt avè w tou wi, Tòg. Twòp bri deyò a. Pale a nèg yo. Gade wè. M gen bif ponyèt avè w tou. E pa bif mizikal sèlman li non, e bif ponyèt li ye tou wi. Twòp ba, eh! M di nèg yo twòp bal deyò a wi. M ap vin voye bal nan bouda yo wi. Ey! Ey! Pran AK 47 la mwen. Koulè! Pran AK mwen. E paske m bay zam bò kote m nan. Pran AK mwen. Tòg banm, tòg banm pou ale mal. Pou tout moun nèt. Ou di m on bò la talè, ou di w ap pran m, kòman w ap pran m la? M ap pran w, e mwen k di m ap pran w. W ap nan gèt. Mwen m di w m ap pran w. E pa m pran w nan mizik la. Sa w fè? Ou pran m, mwen k pran w. Ou pran m, enben kounye a kòman w ap pran m kounye a? Ou fè ti efò, ti jèn. Ou menm ki fè efò. Ah, ou pa respekte yon bèt, monchè, ou papa, monchè, ou frekan anpil, papa. Si m ta m ta fout ou de kou, papa. M ta fout ou de kou. Non, men sa k gen la, hein. Sa k gen la kounya. E ale retou m pral bat ou, e sa k gen la, hein. Ale retou? Ok. Sa w panse de sa nèg ap di de nèg ki vin jwe pou yo? Nèg ki vin jwe pou mwen yo? Bon, mwen menm, wè mwen menm, tou koko lan gyèt manman tout moun ki ta moun boule, granmoun tèt mwen. E, rele, rele, e, Ti Telo mwen m voye pran yon kas. Ou konnen gen bri. Di l al pran yon kas anlè a mwen. Tan, kote w jwenn kòb sa w ap fè bèl bagay sa yo menm? Tout, m gen 5 madanm, bagay 5 madanm sa yo, gen 2 k ap viv an Frans, gen youn k ap viv Kanada, gen 2 k ap viv Etazini. Ok men, kòman w di w ap pran m nan? M ap plen mouda w. A de pwen m ap plen mouda w. Petèt a zam m pa konn tire. Mwen ka plen mouda m pa konn tire. Avan m te mafya, m te konn bat moun anpil wi. E pa mwen ki pa mwen. Nan kanaval ou menm wi, ou t ap fè l an barikad, ou t ap chofe. Gade, gade, yo rele sa il faut mourir réveille-toi. Pip, ou tonbe, pip, leve ankò. Ok. Mwen, ou lande, men on sèl, on sèl fay, tout moun tonbe. On sèl fay, vwip, moun tonbe. E rapò ye? E pa m fò sa, e pa m pou fò sa sou beat la. Sa w panse de chante avè w la moun fache nan koko manman yo fache sa k pase w menm? Ou fache tou? Bon m ba w. Moun fache, men sa k genyen. Moun ki fache yo kòmsi, se moun kòmsi ki san konprann moun ki lan politik, se yo k ap fache. Men, sèl sa m konnen, nan mizik sa la, fanatik ou ap fache, w ap fache, epi politisyen ap fache. Gade, nèg deyò gentan fache deja. Nèg ki deyò yo fache deja. Ti jèn. Ti lapli ap fache, pou ap fache pase y ap fache paske yo pa konnen. Ban m di w se pòz. Izolan ap fache, Mèdès ap fache. Sa yo ka fache, sa yo menm, nèg sa yo pa, yo pa nan nivo sa. Ay, yo gen karyè. An nou pawòl. Wè men menm baz. Tout sa m pa konn fè m bay moun respè pou yo. Men afè w di w ap pran m, kòman w ap pran m nan? W ap kase tèt ou monchè, w ap pran m. E. Pale non, pale, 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 pale. Pou m ta esplike w yon djèl m fè deja. Djèl sa, si w konnen mwen k fè l. Tande, si w konnen mwen k fè l, si w konnen mwen k fè l, w ap tou peye. Nan barikad menm. Lè w kenbe mikwo nan kanaval, lè w ap di konsa, o mesye, pa plezi n fin pran, piga n goumen, piga n goumen. Se mwen k devan k ap bat moun wi. Lè a m potko Izo 5 segond non. Se mwen k devan cha barikad la k ap bat moun. Lè sa w t ap vann konparèt. Kiyès? E sa l di nan mizik la, lè sa m t ap vann konparèt. Sa nan mizik la wi. E se sa nan mizik la wi. Ban m di w bon, lè sa m fè la, ou konnen m se yon bagay sa, e pa vre? Non, tande. E, men sa k genyen. Men respè m ba w. Nèt ou a, papa. Jere nèt ou a. Ou konn sèlman m bezwen, sa m vle di w kijan w ap pran m nan. W ap pran m nan. E lè w di w ap pran m, ou ka pran m vre. Because lapolis pa ka entèdi w pran m. E nou yo di, e ou yo di gang, e mwen yo di gang. Men kisa leta ye menm? Èske yo ka enpeche w pran m si w di w ap pran m? Bon, ou pa ka pran m tou non papa, paske m pa nan kaka, m pa pè moun, m pa janm pè moun nan lavi. E w konn sa tou. E pou sa ou gen dwa ban m respè a tou paske. Ou menm pa bezwen rele w di. Paske match la m pran l senp. Eben, sa e nan, sa e nan mouda w. Ale. On mafya m ye kòm. 41 an, lè m t ap fè game kote w te ye? Bon m pi gangster pase w, poukisa yo pa arete m pou gangster? Tande, yo gentan pa arete w ban m ba w. Paske yo gentan konnen ok kiyès ki Fantom nan, yo gentan konnen Fantom fè 20, 21, 22 album, tout bagay sa yo. Yo gentan konnen kiyès Fantom ye. Ou wè sa m di w la e? Y al arete Fantom, yo gentan konnen Fantom ka cho nan men yo, paske yo gentan konnen Fantom yon atis li ye, li gen dwa sesi sela, ou wè sa m di w la e? Men, kounya la, pou kale sa w fin pran la, bon m ba w, m ap fin bat ou nan mizik, pou tèlman w kòmsi m ap malmennen w, epi lè m jwenn avè w fas a fas m ap bat ou ankò. M ap kraze tout bèk dan nan bèk ou. M ap bat ou anpil. Ou ta moun anpil. Ou pa gen game sa nan men w. Bon m ba w poukisa m pral bat ou. E pou frekan w fè a, ou di ou ka bay zoklo. M pral montre w senp ti bagay. Tande, m pral bat ou lan ri Nikola. Tande, mizik la. Ok, poze w cheri. Ou gen pou rakonte m tout bagay sa yo nan 5 segond. Bon, ou konnen pa fè sa, pa fè sa. Ok. Kòman sa rele? Kren kren, ou swaf, gòj ou sèk, ou pa pran bal gòj ou sèk. M kwè ou konn bay moun bal. Ou konnen m pa fè sa, ou konnen m imòtèl. E mwen menm, m se yon moun yo jwenn. Ok. Ou ka sezi wè sa lè w gade wè pou m vin ba w bal. Se manmi Soso k moute bal la pou mwen pou m vin ba w bal wi. Ebyen ok, lè l monte bal la, li gen dwa monte l ou tire sou mwen e nan mouda w li tounen. Ah ben ok. Ou pat panse sa non? Gade wè, feu d'artifice y ap peye nou. Non, Sendomeng ap peye feu d'artifice mwen. An jeneral, an jeneral. E vre? Ou wè kote m kanpe la? Si m vle m ap mèt leve dwèt mwen lè gade wè sòlda k ap pase foul bò kote m nan. Ou wè bal nou nou menm? E li k fè l. Men foul sa yo e pa oken, e gade foul sa yo e a kòb ou kache yo. Ou wè sa yo, tande. Yo nèg pwazo, frekan, kòman bay, w ap bat, kilès w ap bat la? M malmennen w, sa m fè sou beat la, Men mwen, men mwen kagoul m ap bay. Ou pa t panse si m t ap fè sa sou beat la non? Sa w fè m sou beat? Kisa w fè? M pa gen radyo kote m nan non. M pa gen radyo kote m nan. Ou te parèt, ou te konn vann kon parèt, ou vin Pòtoprens. Gran bòs gen star kon parèt. Gran bòs rapè w. Nan chanm ou tande kon parèt. Menm sòlda ki dèyè do w di lè w wè bouda w gon bwa rèd. Masisi w ye oubyen atis ou ye? Lè m mande ti lapli avèk Boubòy yo di se masisi w ye. Ok ann ale dèyè. Ok. W ap fè kò vre wi m ap debòde m tande nèg kò vè fò rete kò vre sou le fè it pon mizik men fò kò vè ti kòmè ou pa bezwen fè kòlè pou bout mwen kole ou deja konnen ke mwen pi fò vre. Ou tande l? W ap fè kòve. W ap fè kòve. Wi m ap debòde. M tande nèg kòve. Si w vle fè it pon mizik men fon kòve. Ti kòmè, ou pa bezwen fè kòlè pou bout mwen kole. Ou deja konnen ke mwen pi fò vre. Petyonvil pa gen tchetcheni, li pa gen jalouzi, li pa gen tout kay gran nèg wè jwenn geto a. W ap jwenn geto a. Pa gon, Ayiti se yon gwo geto, li pa gon kote afè w ap di men tèl kote pa geto. Bati Kafou chak bò Kafou pa geto. Kafou pa geto epi li gen baz k ap tiye moun ladan l. Kafou plis geto ke tout. Bon li pa geto li gen baz bandi pa l. Mesye fè nou tande mesye. Lè w di Kafou, Fontamara pa Kafou, Matisan pa Kafou. Ebyen mesye nou malad. Bizoton pa Kafou, Lamanten 52 pa Kafou. Mesye fè respè nou tande mesye. Fè respè nou, nou tèlman sòt. Pase lekòl fini, nou vin, anpil nan nou vin sòt. Mwen menm, wè m sèl kondane m kondane Izo avèk Tony Mix. Yo pat byen jistifye anyen. Kite nèg radòtè a djòl ou, m granmoun m fè sa m vle. M granmoun m fè sa m vle. Dayè m pa konn kenbe zam, si m te gen foli kenbe zam, m pa t ap rapè, m ta pral kanpe devan yon makèt a yon 12 an men m ap fè sekirite. And si se kounya, m garanti nou e kounya m t ap lanse karyè mizikal mwen, m t ap kenbe zam pito, paske pa gen anyen k ap move Ayiti la. Nou pa eta non. Nou pa janm sal. Moun ki sanble avè nou ki fè efò pou l mennen vil la, depi l fè tèl bagay li koupab la. Men Ariel Henry sa l ye? Lidè politik yo sa yo ye? Chèf lapolis la sa l ye? Sa yo ye? Bon dèyè ba se menm sa pou pale de se bagay. Mesye, a radòt kafou. Radòt avèk Fontamara pa kafou la. Kafou Fontamara ye papa. E pa nan komin nan li ye? Sa w ap di m la? Fè respè nou tande mesye. Nou la n ap kondane moun. N ap kondane atis yo k ap fè efò. Poukisa nou pa pale? Poukisa nou pa pale de Ali Larivière ki ta jwe tou? Ali Larivière ta jwe wi. Kòm se Izolan, se Tony Mix, se Fantom, se Kolonèl, se lòt nèg. Nou menm, kòm nou sot nan geto Ayiti, nèg sal nou ye, nou pa dwe fè efò a lavi nou. Men fò m di nou byen tou mesye. Lè yon atis al jwe pou nèg geto, nou pa touche non. Pa kont lè lide a pral nan geto a, l voye peye. Li peye swa an espès, osinon l peye pa zam, pa bal. Swa l bay zam, swa l ba l bal, swa l bay tout bagay. Gen reyalite nou pa konnen. Sa frè m, tande, Johnson whatever bat ban nou ap lòmen non, e pa sa m ap pale w mwen menm. M pa pale w de nèg, m pa di nèg yo gen dwa, nèg yo pa gen dwa, ou wè m gentan di yo sa. Pa eseye teworize ti malere bò kote w la k sanble avè w la, se sa m di anvan. Fò w tande sa m di a. Men, Vilaj de Dye se yon zòn nan Ayiti. E zòn sa l patisipe nan sa nou ye a. Site Solèy se yon zòn ki gen 34 katye ki patisipe nan sa nou ye a. Lasalin menm jan an. Waf Jeremi menm jan an. Dèlma 6, Dèlma 4. Whatever kote gen nou konsidere kòm geto yo. Depi yo rele nou se dwa nou. Pou n al bay moun yo seyans. David pa vin pale avè m la, pa vin di m anyen, ou pa vin fè lamoral avè m. Ou wè jan m ap pale a kite m pale papa. Avwa pral vin di mwen wè zanmi mwen pa fè m gate zanmi a ou pa vin di m anyen David. Si w vle m pran w m ap pran w. David m ap pran w wi. David m ap pran w. Nou just wè reyalite devan nou. Ou la frè m. Ou wè moun yo moun yo wè reyalite a devan nou. Poze tande papa. Non, pa gen poze la papa. Because mwen menm, m pa vle moun banm dikte m. E m elabore sou sa deja. Gen 2, gen, genyen, genyen, genyen 2. David, lè geto a rele w al jwe kòm atis w al jwe, yo anvi peye w. E lè y ap peye w, yo peye w. M gen 2, ou gen, ou gen. Moun ki gen konsyans ki di kòb sa a, ou wè m lajan sal, e kòman yo rele misye fè a, F fè a. Li gen dwa, lajan pa konn sal. Fantom, gen 2 chwa, gen 2 chwa. Lajan pa konn sal non, se zak la, tande David, se zak la ki sal, men lajan pa janm sal. Tande frè. Paske lajan kap, wè ide pa dirije le mond ankò, e lajan ki dirije le mond kounye a. Ok. Bon. So nou menm nou pa pran kòb nan men geto yo. Banm diferans sa David, m konnen w pap konprann sa map di a. Nou menm yo rele nou vin jwe. Ok. Men lè lidè politik ap mennen kanpay li menm li peye pou l ale. Wi. Kiyès ki pi gang? Kiyès ki pi gang? M panse sa k peye a pou l antre a, li plis ap chache atansyon. Epi, nou pa nan tematik de balanse gang, men sa k ap bay kòb pou l atire atansyon, m plis panse l gen bezwen geto a ke nou k al jwenn atis la. M p ap repete gang nan non papa, m ap di sa k peye pou l jwenn atansyon l plis sanble danjere a. Wi, David. Yeah. M pral di w yon lòt bagay. Nèg yo elabore sa deja, yo konn reyalite a. Lapolis ka bay atis yo sekirite. Ki kote? Kèk grenn lapolis ki lwayal ap kanpe dan. Fantom, Fantom, frè m, ban m di w sa m panse. Men kijan m panse, m ap ba w avi pa m. Non, m p ap fache. Ok. Cheri doudou, men sa m panse. Fantom, ou gen 2 chwa si w ap viv an Ayiti. 2 chwa. Li pa 3, li pa 4. M ap pale o non de David Estelise David B. Sa w kite lòt Sa w sot fè a, Fantom grenn nan mouda kaka k ap fèt. Fantom te kenbe. Oh bon, e pa bò lari. Enben se sa m sot di. Fantom toujou nan rido kola atè a. Dayè, pi bèl bagay Fantom pi renmen, li pa renmen liks. Fantom renmen ak zanmi. Fantom renmen zanmi. Ou chaje bagay pou ta liks. Ou chaje bagay pou ta liks. Kounye la ou gen 2 chwa Ayiti, li pa 3. Se swa w evakye a tout fanmi w, kite Pòtoprens lan, oubyen w chwazi al jwe. Men si w chwazi al jwe tou, aksepte fè brenn ou klè pou moun ki sou entènèt la. Paske entènèt la, jounen jodi a, jounen. David, entènèt, David, tande frè m. Entènèt pou mwen, frè, te aprann mwen sèl bagay, robo mental. Pi fò moun se robo. Yeah. Pi fò moun e robo, e konsa m gade l. E sa frè te di m pa okipe moun k ap radote, fè sa w gen pou fè, di sa w gen pou di. Paske entènèt la men kisa l bay aksè, Fantom. Lontan. E, silvouplè, eskize m wi frè m, frè m, eskize m wi. Majorite k ap yo di yo dal moun sòt ki pa menm al lekòl. Se la m ap rive. Entènèt la jounen jodi a li ba nou aksesibilite avèk, li ba nou aksesibilite avèk atis yo. Koripsyon, gade e pa sa. E pa menm, nou rann sa. Entènèt la se koripsyon, pi gwo koripsyon ki genyen. Kòmsi se yon malè. M pral ba w, m pral di w sa fè sa. Instagram pa alamòd ankò. Al nan TikTok pou wè. Medam yo se griyen bòbòt. Wi, lamoralite kaba. Lamoralite kaba. Nèg ap, fanm k ap kriye pou Daniel, sa k ap al marye Daniel pa vini, lòt bagay. Lamoralite kaba. Men kisa m konprann, Fantom. Men kisa m konprann. Jounen jodi. Bon, al sou gade TikTok, al gade TikTok pou wè. Masisi legalize sou TikTok. Ben, s on platfòm ki laj, ki vast. Oh, akoz ke l peyan, akoz ke l peyan, li rann tout moun fè, sou TikTok, tout moun fè nenpòt bagay pou lajan. Tout moun fè nenpòt bagay pou ganye de lajan. Paske y ap ba w chapo, y ap ba w kepi, sa yo, yo ekivalan avèk yon pyès de monè. Tank y ap akimile kado, ou fè plis betiz. Men sa m konprann, Fantom. M ap ba w sa m konprann onèteman kòm zanmi, kòm frè. Fantom, jounen jodi an, entènèt la fò w gen anpil kapasite pou jere l. Tout. Ou pa renmen vake. Gade wè, e jodi a m resi fè live, m te anvi di moun yo bòn ane, fanatik mwen yo. Ni moun ki pa renmen m yo tou k ap joure yo, m pa kè. Fantom, ou. E mwen menm m te anvi, m te anvi met pwen sa. M te anvi bezwen jwenn repons sa tou, wè kesyon. Ou pa pafè, ou pa pafè, mwen pa pafè. Men an kalite, si y ap pran de 1 a 10, tonnè kraze m ou gen plis bagay ki bon nan ou a retni ke sa k movè. Men malerezman, Ayisyen. Ou konnen m pa vle yo di l, David, m pa vle yo di l paske nou leve timoun, nou gon pasyan. Wi, nou grandi ansanm, nou grandi ansanm. Depi yo di l, y ap konprann se paske ou zanmi m. Ou konn sa fò w ka di l tou, paske ou vin frè m, ou konn. Non, m t ap gentan featuring avan si achte m ap achte figi w, dat ou ap ofri m sa. Wi, ebyen e sa m di, e sa nèg yo pa konprann, nou vin nan studio a, bon nou fè mizik, mizik pèdi. Mizik pèdi, wi. Ou gaspiye m wi, ou gaspiye m wi. Konbyen fwa m di w vin Mwen pa pral Sendomeng, mwen pa pral Sendomeng. Mwen di m pa pral nan peyi sa. Mwen pa pral nan peyi sa. Fantom, m pa achte. M pa achte. David, David, m te rebèl tou, m pa t vle, jiska prezan mwen pa vle Dominiken nan pase tout vòlè. Valè Djo di m vini, e m ap alèz, m gen chanm mwen, m gen tout bagay. Egzakteman. On nèg ki gen 3 kay isit la, la, ki pa, ki gen kay. Wè, Pè José di sa pa konprann, m ap viv byen wi. Fantom. E yè m al jwe Pòdepè. M al jwe Pòdepè yè, m al jwe Pòdepè avan yè. Fantom, èske nèg isi konnen w se sèl tòg ki renmen kriye? Yè lè bagay la fè m mal, m ap kriye. M poko yon tòg sansib nan eta sa. M poko yon tòg, m poko yon tòg renmen pitit, m poko yon tòg renmen pitit fi nan eta sa. David, ban m di w se Paul David. Lè m pa t fèt jan m ye a non. Yo fè m anpil abi wi. Yo fè m pase anpil mizè sou moun sa m ye a wi. Èske w konprann m pral dakò yon nèg k ap fè yon moun abi devan m ap renmen l? Paske mwen menm yo te fè m abi tou. M vin kounye a moun pa ka fè m abi. Moun p ap janm jis m antre anba tè. Lèzòm pa mete m sou latè menm. Lèzòm pa ka fè m anyen. Men sa k fè m mal. Ou konn sa k fè m mal? Se paske w ap wè nouvèl negatif yo ale pi vit ke pozitif yo. Ou wè dat Niska ap fè bèl mizik, bèl albòm? Ou wè jan dat Niska ap fè Kanis. Kanis ou Niska? Kanis, Niska fi, fanm ayisyèn ki gra. Ou wè mwen menm mwen gen 9 an. sou lè rezo sosyo, m ap fè motivasyon, m pa yon konseye paske m toujou itilize gwo betiz. Ou wè avan yè la, m gon dam ki te fè pitit avè m, m al voye kaka, m di de bagay. Sa pa enterese m. Gade, ou pa voye kaka. Non, m pa t gen dwa pale, m pa t gen dwa pale konsa, fanmi. M pa t gen dwa pale jan m te pale a. Lè Jezi te anonse moun yo. Tande, tout bèt chen mòde. M pa t gen dwa pale jan m te pale a, Fantom, li pa t bon. Ou pa t gen dwa pale jan w pale a paske w gen pitit avè m. Wi, wi. Men tout bèt chen mòde. Non, m pale kaka, Fantom di yon pakèt radòt m pa t dwe di non. Kisa m di w, m pa di w te dwe di non, frè m, tande. Ou kòlè ou di yo. Men apre, sèl tò m ba ou, ou di yo pito te rele fi a. M eskize, m eskize fi a avan, an piblik. Fanmi fi a, tande. Fanmi fi a, men rezo a pa t gen dwa vin eskize ankenn moun sou rezo a paske pa gen moun ki dwa. Sou moun sou rezo pi malpwòpte ke. Ou twouve m fè erè de eskize moun rezo yo? Sou rezo non, ou pa gen dwa sa. M fè la fi a anvan, m fè la ti pitit la, m pre. Gade, pito w te fè l, ou rele fi a, ou konn ki lè m t ap dakò l sou rezo yo? Ou met fi a live avè w, w ap di fi a eskize pou moun, w ap eskize fi a. Men w pa gen dwa eskize moun. M dakò, m tande, apa m di w m tande, m tande wi. Sa pa, m tande. Pa moun rezo ye. Moun rezo yo k ap radote la, yo pa fè plis voksal. Konsa w wè l Fantom. Ah ah, gade yon filozofi dwòl menn. Son tòg li ye menn. Lè m di w tòg la e tout pak li an fè son tòg. M pa kè. M te fè l, m te fè l. Non, vu ak sa m reprezante, ou konnen m toujou ap fè motivasyon, m te jije nesesè. M pral di w Sen Pòl, ou konnen, men kijan m konprann sa w fè a, lè w al bay sou rezo. W ap jistifye w devan moun rezo, ou pa gen pou jistifye w devan lèzòm. Moun ou fè mal la, ou eskize moun ou fè mal la. Toutafè, Men lòt moun k ap gade, paske lè w wè otomatikman ou fè sa w al eskize moun rezo, ou montre w ap viv pou yo, se ti jwèt yo ka di w agoch, w agoch, adwat, w adwat. Non. Pa fè, pa janm fè sa ankò. Ou poko janm wè lè m live yo gon sèl slogan, al okipe pitit ou. Pandan se tan, ou wè lè m bay kòb pou ti pitit la kounya, fi a pa ekri anyen sou entènèt la non. David, te konesan David, konn moun m konnen an, mwen menm e pa tout tan, m pral ba w yon bagay klè, e pa tout tan m genyen pou m voye bay pitit mwen mesye. Men lè m pa gen, m make sure m fè pitit la yon bon fanm. Wi. Lè m pa gen pou fanm nan kouvri. Wi, wi, wi. M bay sa m gen. Konbyen manman pitit mwen M bay sa m gen. Konbyen manman pitit mwen monte vin di Fantom m pa fè tèl bagay. M ka fè sa m vle. Si se tan m ka bay pitit mwen pandan semèn nan m ba l tan. Lòt semèn si se kòb la m ka voye, m voye kòb la. Si se lanmou m ka ba l lòt semèn nan m ba l lanmou. That's it. Wi, ou bay sa w gen, on donne ce qu'on a. Mesye fò m di nou Paul, pa konfonn maledve avèk reyalite. Nou konn ki pwoblèm anpil moun sou rezo gen a Fantom? Nou twò vrè, nou twò reyèl pou nou. Nou pa ko prè pou moun ki reyèl k ap ba nou verite. Ayiti, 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 reyalite geto a, reyalite geto a se 2 bagay. Se swa w al jwe oubyen ou kite peyi a. David, tande yon pawòl. Jodi a, nèg Barikad, nèg Rockfam, e Ti Joe Zeni, tout nèg k ap chante, atis yo se gang. E pa vre? Wi, e sa yo. Gen nèg ki genyen telefòn nan la k ap poste de se bagay. Kote yo sòti, nèg yo sòti, yo vin gen foli sou mwen, sa fè yo masisi anpil tou. Wè, wè, wè. E sa fè yo masisi. Because wè, depi w pa son men k voye w monte, depi w pa respekte l, l ap rale w desann. Antouka mwen menm ou gon grenn bagay la ou granmoun m pa ka di w non. Pou mwen menm se pap yon bon chemen. Ki bon chemen? Apa ou vle m di l an live la? Oubyen? Ou mèt di m live la, mwen menm m di w bon chemen pa m nan sa e mwen menm. Non m ap pale avè w an prive, si w vle m mèt. Ok David, ban m di w Paul. Fè mizik a Izo l deranje? Èske èske m ko pale? Èske m ko pale menm? Tande mwen menm e sa k deranje w. M ap fè mizik a yon moun. Men èske w ko tande kisa m pral chante nan mizik la? M pa ji, m pa jije non, m ap, èske. Chanpyon m, David, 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 David fè espò. Chante a yon moun al jwe pou li a, kisa l ye? Ki diferans? Pa gen gran diferans. E pa vre. Enben, ou ban m elabore, ban m elabore. Ok, bon, ok. Al jwe pou li a pi mal. Ah, sa e ou, ban m elabore. Ban m elabore. Ou pa dakò m elabore. Si w ban m chans pou m elabore. Gade, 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 gade kote. Ok. Ok, nou mete bandi nèg sa yo. E nèg sa yo nou wè k bandi. Nèg yo, e ou konn sa fè sa paske yo salòp. Yo fè menm nou menm nan mal. Menm nèg ki sanble avè yo a. Jwe ak featuring. David, tann mwen David. Tann mwen, yo fè menm nou menm nan mal e sa fè nou salòp. E nèg ki ba yo zam ki fè yo vin sa yo ye a. Pi mal, pi mal, pi mal. E nèg ki mete Ayiti, e nèg lidè politik, politisyen ki mete Ayiti nan eta l ye a. Sa yo ye, André Michel, sa l ye. Ariel Henry ki, mwen m poze tèt mwen kesyon, Madanm Ariel Henry a pitit li kijan l te konn jere paske si tout milyon moun sa yo sou kont ou la wap fè yo viv mal eta sa ou pa pran konsyans menm ou pi gran ou pi nèg yo nèg ki nan geto yo pi bandi pase w. Sa sa Kòman w te konn jere pou yeah, yeah. Sa sa mande reflechi vrèman. Sa mande reflechi vrèman. Kòman w te konn jere lakay ou? Ann pran egzanp polis lapolis nasyonal ki tiye Jovenel. Afè yap vin di w ban e e e sesi e kòman yo rele ba yo mèsenè wè. M pral di w sa mèsenè a gen lakay li. M ap di l live la. Ou wè mèsenè a, li tèlman antrene, anvan l antre fò l konn kote l ap sòti. E non li vini sou lokirans de moun ki sou le mache. Li konplo, li, li konplote. Menm lè l ap vini, Frè, menm lè n ap vini, mèsenè, sa yo rele mèsenè. Se yon nèg ki pwofesyonèl, ki antrene byen. L ap wè antre a, men fò l konn, fò l gen plizyè sòti. Lè sòti sa ba li, fò l konn Li konplote avèk des gens sur le marché en plus. Ça c'est sûr. On est d'accord, Fantom. Si l vin la, li gen des Haïtiens ki gide l, ki kore l, ki ba l tout monopòl pou l vin fè zak la. E pa sa. E pa sa m ap pale avè w. E pa apre Jovenel mouri, tout moun wè reyalite Jovenel e li te yon bon moun. Se jan w vann nan. Kòm si David, jan y ap vann mwen sou rezo, e moun sa m ye vre? Jamè ditou. Gen de reyalite. Fantom sou rezo sosyo ak pre Fantom. Lè moun yo vin Sendomeng David yo wè reyalite a, yo wè konbyen Ayisyen m ap ede, yo wè pou kisa m ap kreye. Men l te toujou konsa depi nan ri Nikola, Fantom. Se lavi w, se lavi w ki konsa. Ede moun, se lavi w ki konsa. Li pa rete. Men la a, men la a, fòk nou, fòk nou aprann renmen moun. Si nou pa fè sa, nou p ap janm anyen. Nou p ap janm anyen non papa. Chanpyon, ou konn ki pwoblèm pi gwo tout Ayisyen genyen? Kòmanse sou mwen fini sou yon lòt. Nou pa respekte gou ki relatif, ki tout moun ka gen renmen sa yo vle. Nou pa respekte dwa moun. Moun nan ka Brezil ou Ajantin, 2 ekip bat, nou bay akolad, e pa e nou. An gwo se an gwo se tolerans, nou pa toleran. Nou pa toleran, yeah. Yeah, yeah. Men, bon, pi gwo bagay la, nou pa respekte moun. Ou pa di nou pa respekte moun, nou pa ka anyen nan. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen preskri w sa pou w fè, yo pa vle w fè sa w renmen fè. Ayisyen, ah, bon, ok. Ou yo di preskri, Ayisyen, Ayisyen vle w viv pou yo, pa viv pou ou. Enben, se sa m di w, yo preskri w sa yo vle. Enben, sa nou, nou, yo met twòp gwo mo. Nou pa, anpil yo, anpil yo pale. Bon, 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 motherfucker di preskri a e fransè. Yeah, non, preskri, yo, monchè, preskripsyon se fransè. Yo fòje w vle yon bagay epi kou w eksprime sa w vle a, yo pa vle. Yo fucking pa vle. Se kou m ap jwe, m al jwe, lè m al jwe avan, m fin jwe, yon nèg ap di m jwe mizik sa pou li. M di misye m pa t vin jwe mizik sa pou m fè w plezi non, e lòt moun ki la yo menm. Sa e nan sa w ale? Fantom ou wè jan w fè dread pa w la? Èske se kòb m pa gen pou m penyen? M chwazi pa, pa, pa. Kòman w pa gen kòb la? Kote w ap viv menm? Lafrans. Ou wè bon bagay m ap swiv nèg yo. Ou wè m pa pale fasil? W ap travay kote w ap ranmase dechè nèg ap pran l pou kritik. Si w pa t travay, w te gen zam yo t ap di w vòlè. Bon kòman pou n viv menm? Kijan pou n viv? M gen tout sa nèg yo genyen yo. M achte tout rad nèg yo achte yo. E kote m fè kòb la e nan dechètri a. Ay ok. Men se vòlè w t ap vòlè, w t ap tande yo di, a, pa vin ouvè kò la, pa ou bay w achte vòlè moun ou tiye, vòlè w vòlè l. Ok, an n pa l on pawòl, m pral di w pawòl. Izo vizaj nèg ap radote ap radote. Li pa fre? Poukisa yon nèg pa al di nou pa fre? Sa w la pa vo anyen tèl bagay. M pa janm wè yon moun di sa non. Men si se mwen ki fè kòlèg bon bagay mwen, ou tande a, masisi, entèl. Entèl bagay. Ou poko janm wè, men sa m pi renmen sou rezo a. Nèg la antre anba live mwen, li wè figi m di l wè m son vye nèg lèd, li di David B masisi. Menm nèg sa si w al gade l. Nan ki sa w lèd la menm? E sa m tande yo di. E pa fizik ou pou ap gade. E pa fizik ou pou ap gade la. Fantom, nèg k ap di m masisi a, si m ap veye l pou m ap fè yon lèkti alaloup sou li, demen w al gade anba yon live Tati Mendel ou wè l ap met tikè. Ah! Epi, ou konn sa k dwòl? Gen anpil nan yo papa, ou ka pran yo tout. Mwen menm, wè mwen menm David. Nèg la ap kalonnen m masisi wi. Kou al gade anba live Tati Mendel ou wè l ap met tikè, tikè, tikè. David frè m pa di w m milyonè non, m pa di m gen milyon non. Men m gen kòb pou m viv. Men nou fè moun konn bagay m al nan paj m al gade nèg la k ap radote a papa. On nèg ou ka pran a tout fanmi l. Ou poko wè. Ou konn sa dwòl? M pral di w yon bagay ki rive m David. M ap gade yon match Brezil men, e depi lè a tou m pran nèg Sendomeng, Ayisyen Sendomeng. Ou tande frè m? Mache Remy Martin, nèg yo Brezilyen mache mayo bay nèg yo, m ap achte kren ba yo pandan Brezil ap jwe. Kiyès nèg la chwazi pou l vin manke dega mwen menm ankò wi. Oh. Devan w Fantom. Ah ah. Champion, m pap ba w manti, m te rale yon manchèt mete anba kou misye, m te koup pou m te rache kou misye. Non, pa gen koupe kou a papa. Pa gen koupe kou a, gen kout pwen, gen kout pwen, gen kout pwen, pa gen koupe kou a. Yeah, non, m tap rache, non, m pa nan goumen a nèg papa. M pa nan goumen a, David e sèl bagay m pap fè. Si w ap radote ke m ba w vag. Men ou depi w fè m nève a m pa nan bay nèg kout pwen ak izo. E 41 an m gen m pral tande zo m fin rabi wi. Zo m fin wouye wi David m pral bay nèg kout pwen. Se bagay lè m te gen 19 an m ka kanpe kase djòl ou. Men kounye a w ranse, m ap rache kou w. Non. Manman tout moun. Bòn ane tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Kòman nou ye? Nou anfòm? Bòn ane. Ane a chanje. Voye izo mwen pou m ba la misye, misye di l ap pran m. Ti jèn. Ou gen bagay, bagay, pran bale avèk ranse. Deja vin di moun yo bòn ane. Vin di moun yo bòn ane. Bon, antoulèka, nou konnen deja, Sa e papa m ki la, tout moun, tout bagay pou nou wi. Antoulèka mwen menm, sa k ap pale de Fantom yo, pa panse de si. Lè m di de si a, sa vle di w konprann, pa panse Fantom de mal, li poko nan si bagay. Fantom renmen tout moun. On moun ki fè mizik. Non! M ap ba w on bagay, lè Fantom pral soti mizik avèk Izo a la, tout moun pral pran zizirit. Pase antoulèka mwen m konnen, m lage on bagay ladann tou wi, moun pa bezwen konnen l. A di w konprann, se bra kale nou fè nou menm. A di w konprann? Wi. Men gon album m paka sispann tande. Lè Izo vini m ap pran l pase m pa konprann sa misye di m nan l ap pran m. M ap plen mouda w nan m ap plen mouda ponyèt. Ou pa ka tiye m tou yon ti jèn m ye timoun. Lè m t ap fè gangstè, ou te gangstè?